Nou konnen ke mwa mas se mwa selebrasyon fanm, pa fèt fanm, men sitou komemore batay ki te tanmen e ki ap kontinye tou. Pou fanm yo konnen ke chemen an li pa fasil, se vre, men ansanm nou kapab. E nou genyen dwa menm jan avèk tout moun. Nou genyen kapasite, nou gen potansyalite. Donk, mwen vle di antanke fanm ayisyèn ke nou kapab e ke lit lan li difisil, men li non sèlman kapab chanje lavi pa nou, men jenerasyon k ap vini yo. Paske se jenerasyon anvan yo ki te batay pou nou menm nou kapab genyen dwa ke n ap jwi jodi an. Donk, nou menm tou, nou gen devwa pou nou kontinye batay, non sèlman pou nou, men pou jenerasyon ki ap vini demen an. Donk, fanm yo, nou kapab, nou gen potansyalite, e pa abandone. Nan sitiyasyon Ayiti ye la, nou kapab, nou se poto mitan, nou genyen fòs, nou genyen kouraj pou nou chanje sitiyasyon pa nou avèk peyi nou.